Gen gason k pa bat madanm yo men li di yo betiz. Gen fanm yo tèlman mal elve, nèg la oblije tann li lannwit nèt pou l rantre lè fi a dòmi. Bon, m t ap pale yon sèvitè Bondye. M di, kote w ye la, kòman w ye pastè entèl? Li di m deyò, m ap tann mwen dòmi, madanm mwen dòmi pou m rantre. Paske lè m rantre pou l pa di m betiz. Si nou met revèy, n ap di moun reveye yo. Premye revèy la, e lakay ou pou l ye, dam misyonè. Se lakay ou pou l ye, legliz. Premye revèy la, e lakay nou pou l ye. Nan fwaye nou, nan famiy nou, nan pitit nou. Paske w ap kale timoun nan, w ap di m pa vle w malelve. W ap di papa l betiz devan l. M pa vle w malelve, epi w ap di manman l betiz devan l. Meyè mwayen w fè edikasyon yon timoun, se sa w ap fè a wi l pral repete. Modèl la se ou menm. Se pa di pou di, se ak pou poze. Se ak pou poze. Reveye w pou w pa rete nan somèy espirityèl. Nou di w ke sètènman, antanke kretyen, gen kèk rezon ki fè ou dwe reveye w. Youn nan premye rezon nou te site, kretyen an, byeneme, li pa dwe patisipe nan abominasyon. Nan Levitik 18, vèsè 22, la Bible dit, Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme. C'est une abomination. Pourtant, pays tels que le Belgique, l'Espagne, la France, l'Allemagne, le Royaume-Uni, la Hollande, les États-Unis, l'Argentine, le Brésil, hein, l'Australie, Nouvelle-Zélande, peyi sa yo, yo bay otorizasyon pou gason marye ak gason, pou fi marye ak fi. Dezyèm alegori ke nou ka site, li nan Galat chapitre 5 vèsè 21, la Bible m'a parlé, li di, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous le dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, yon kretyen pa gen dwa lage kò l nan ivrònyeri, nan bwè diven, nan bwè tafya, nan sou. Labib byen di wi, yon moun ka bwè diven, men li di moun nan pa gen dwa sou. Men gen moun, byeneme, depi l kòmanse touche alkòl la, l anvi tonbe nan ivrònyeri. Sa vle di l anvi tonbe nan yon moun k ap pede bwè tafya. Donk, si w wè.